Te gen tout yon fanmi afriken kongolè nan bouda m paske pa t gen moun ki te vle mwen menm te renmen ansanm avèk fanm nan. Vin soti ke e fanm nan te ansent lè m te rankontre l la. M te hello hello, sa k ap fèt mezanmi? Non pa m se KD Stars Haiti. E bon, mwen te kwè ke nou wè videyo sa deja, kote m t ap fè yon entèvyou ansanm avèk Léonard, kote m t ap pale de pakou ke m te fè pou m te rive isit nan Etazini. Pou gwoup vòlè yo, m te rankontre avèk 2 gwoup. Premye gwoup la, se son de militan. Se militan yo di, militè. Militè. Sa ke nou pa t konnen, mwen te sere pi bon bagay yo pou m rakonte. Paske, ou konnen, se istwa. Dayè, aktyèlman la, Léonard byen pase nan show l ansanm avèk videyo a. So, sa se ti pati pa m ke m te sere pou m te kapab bay. Si n te twouve pa Léonard yo te enteresan, tande ti pati pa m yo, y ap pi enteresan toujou. Ok, pou kòmanse, m pral rakonte nou soti depi lè m te pran desizyon pou m te ka pran wout la. Paske desizyon an pa t yon desizyon senp konsa, e pa konsa m te rete, m te di, a, e m ap pran wout la. M ap fè nou sonje ke m te gen yon pè nan mwen menm, m te pè anpil, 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 epi li tou anchene ansanm avèk yon istwa damou ke m pral rakonte nou. Pou kòmanse, m te toujou tande moun ap pale, di konsa ke yo pral pran wout, yo pral pran wout. Men mwen menm, m te gon perèz nan mwen menm. Men, apa de perèz sa, m te gen yon rezon pou m pa t panse ke m te gen kran pou m te kapab fè wout la. Rezon an se yon bèl Afrikèn ki rele Léonie. M te rankontre ansanm avèk Léonie pandan ke m t ap vann nan yon stasyon metwo nan Arthur Alvim, São Paulo. Lè m rankontre fanm nan, fanm nan te abiye tou de jaune avèk yon mouchwa, ou konn wè stil afriken yo, e yon mouchwa ou menm ki sanble tankou se yon kouwòn nan tèt li, ansanm avèk yon wòb ki bale atè a, literalman li te bale atè a. Epi lè m vire m gade, epi m wè fanm sa, se te tankou yon lanmou première vue. Istwa mwen ansanm avèk Léonie anpil, m pap ka esplike nou tout istwa a, men m ap jis ban nou yon rezime paske fò nou konprann, fò nou konprann kote m soti jiskaske m vin pran desizyon sa. Si yon moun ta vle konnen plis de istwa mwen ansanm avèk Léonie, m ka toujou fè l pou nou nan yon lòt videyo, men mande m sa, paske istwa sa twò bèl, tèlman bèl, jiska mentnan m ex ansanm avè l, m pa ènmi l, nou still kontinye pale, nou still alèz, nou still gen menm konfyans lan. Bon, m ka di m still renmen l toujou, men se pa lanmou ansanm avèk tout foug sa yo m te gen an lè m te rankontre ansanm avèk li. M te gen tout yon fanmi afriken kongolè nan bouda m paske pa t gen moun ki te vle mwen menm te renmen ansanm avèk fanm nan. Vin soti ke fanm nan te ansent lè m te rankontre l la. M te pran tout responsabilite yon moun ki renmen yon moun ansanm avèk. Paske le plus souvent depi ou renmen yon moun, li gen pitit, ou sipoze renmen pitit la tou, paske si ou pa renmen l, se paske ou pa renmen moun nan vre. Ou konprann? So, m te ansanm avè l, m te kanpe ansanm avè l, lè l te ansent, tou sa. E yonn nan rezon ki fè yon bon jou, Léonie rele m nan telefòn, li di m konsa ke, pou m byen di nou, mwen ansanm avè Léonie te gen yon relasyon konplike. Tout alepòk m te ale Praia Grande, m t al vann byè nan plaj la. Si machann mwen, si machann m ap vann byè! Bon, madivin ki chita, se fanm k ap okipe a. Nou pa wont. Cerveja, moça, é 3 por 10. Tá bom, tô chegando aí. Ai, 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 caralho. Nou te gen yon relasyon konplike, konplike, konplike. Jiskaske m te vin pran desizyon, m di konsa, a, m p ap kapab ankò paske mwen nan relasyon an, se mwen k ap soufri. Mwen menm se yon moun ki toujou panse a tèt mwen. Depi w wè m pa alèz yon kote zanman m, m p ap fè sanblan pou ou. Yo, m pa alèz, m fè w santi sa. Si w ka aranje w, aranje w. Si w pa ka aranje w tou, w ap pèdi m. Ebyen m te fè manzè konnen ke m pa t alèz nan relasyon an, li te dakò paske li te wè ke se brenn li pa t janm genyen pou l te pran desizyon an, pou l te gade fanmi l nan figi pou l di, oh, m renmen Kedi, avèk Kedi m ap rete, ki fè w wè tout soufrans sa yo. Se akoz de sa, granmoun li te di konsa ke y ap voye l Ozetazini. Pandan yo di y ap voye l Ozetazini an, fanm nan rele m, li di m sa, Cheri, m prale wi. M di, oh, kote w ap kite m ansanm avè lanmou sa m genyen pou ou a, sa mwen santi pou ou a, kote w ap kite m? Oh, jan m damou la, oh, m plenyen, m kriye. Quand il s'agit de l'amour, m pa pè, m pa kyè pou m kriye. Ti a pa prale bagay, m fè yon semèn m pa pale ansanm avè fanm nan nan telefòn. Kounye a m vin ap panse, m di, si m kite l ale, m ap pèdi l. So, m oblije pran, mete brenn pou m fè wout la tou. M rele l nan telefòn, m di, ou konn sa k pase? E gras a ou, m santi m gen kouraj pou m pran wout la. So, m ap pran l, sa k pase, l pase, sa k rive, l rive. Lanmou k ap domine m, di m te mouri anba raje a. Oubyen yo te vyole m, mete pou janm. Li sezi, l frikat, li pa t janm panse sa, li pa t atann sa. Epi sa w tande a vre, m fin pran desizyon an. Pandan ke m ap prepare m pou vwayaj la, m gentan konnen se tèl dat m pral vwayaje. Telefòn mwen sonnen, Léonie rele m. Léonie di m konsa, li pral vwayaje ansanm avèk 2 kouzen l, li p ap ka fè wout la ansanm avè m. Men m still pèsevere toujou. M ap di nou, depi soti m nan Brezil pou fè wout la, pou rive jis Tapachula, m gon sèl bagay k ap gide m, on sèl bagay ki nan tèt mwen, lanmou. Lè l di m sa, m di ok, pa gen pwoblèm. M deside vwayaje ansanm avèk fanmi m. Epi m di konsa, enben, de tout fason, fanmi m ap vwayaje anvan. Lè m rive pi devan, m ap tann li. Manzè vin la, li di l sou fè a a. Mwen m vin la, gentan sou fè a a. Tèt atè, mouda anlè li ye. M wè gen pisin, m gentan sou plonje. Kounye a la nou pral poze sou Léonie pou n pale de pakou, paske m vle ban nou tout detay, paske nan wout la gen anpil ti bagay ki fèt, ki gen seri ti detay ki pase nan wout la, so fò m esplike nou. Pandan m nan wout la, m ap soti Brezil pou m al antre Bolivi. Men mwen menm, m te toujou panse ke mizè ke m pral pase a, se anba raje a, apre raje a pa gen ankò. Lè m rive Bolivi, yo pran nou, yo mete nou kanpe pa deyò. Lè m panse m pral antre Bolivi, m ap mache pou m antre Bolivi, se gade m gade, m wè yon seri nèg vin parèt, yo di yo se pasè yo ye, se yo menm ki pral pase nou anba yon bwa. E se te premye bwa sa ki te fè m souzestime anba vrè bwa. M ap pale w de anba raje a. Nèg yo fè nou mache, nou mache, nou mache, nou fè plis ke, nou fè inèdtan ap mache, plizoumwen. N ap mache, n ap mache, n ap mache pou nou rive, pou nou antre Bolivi. Bolivi pou Ayiti pi bèl ke Bolivi. M ap vini sou sa. Kounye a la, se lè nou fin kite ti raje sa a, li pral gen yon dam. Dam sa a, m pa konn si li nan prizon toujou, men yo te kenbe l alepòk li te fè wout la. Dam sa a, yon dam afrikèn ki rele Malia. Tout moun rekonèt li. Rapid vit, manzè vin pran nou. Men anvan manzè vin pran nou, nou pase yon mizè zanman m. Nou pran yon machin ki pran nou, ki depoze nou yon kote. Li di nou desann paske pi devan gen polis. Li gen yon sèten 10 dola yo fè nou bay chak moto pou pran nou, pa tèt nou non, pou pran nou nan yon lye, pou al depoze nou nan yon lòt lye. Lè nou rive nan lye a, ki pral mennen nou bay dam yo rele Mali a. Lè nou rive nan lye a, moto yo pran nou, yo rantre ansanm avè nou nan yon seri kay, swadizan pou y al kache nou. Lè yo antre avè nou nan kay la pou y al kache nou, moun yo ban nou manje, papadap. Bon, non, manje Bolivi yo te bon. Manje Bolivi te bon. Men la nou te pè manje manje sa. Se te yon diri, yon ze, yon bagay ladan l. Li te yon ti jan bagay, men nou di madanm nan mèsi paske li te sove lavi nou. Donk, ou pa sipoze engra nan fason sa. Pandan nou sere anndan kay la, men polis ki vin parèt devan. Kounye a dam nan menm pè pou yo pa akize l de trafik imen, ke se ede l ap ede, se imigran l ap ede. Li fè nou kouri pase pa yon pòt pa dèyè. Sa lè m di w sa, nou 13 wi, yon manm fanmi, mwen menm, frè m, kouzin m, kouzan m. Yo fè nou pase pa dèyè kote ki gon tren. Kounye a, zanman m, pandan y ap fè nou antre anndan yon raje pou n ay sere jiskaske mali a vini, men polis. Mezanmi, moun kouri, moun kouri. Mwen menm, si yon jou nou ta vle fè yon zak malonèt, pa envite m paske mwen menm m ap fè yo kenbe nou. Lè m di fè yo kenbe, a pa si m ap pale non. Men, m pa konn kache. Tout moun ale nan fon, y ay sere. Y ay sere, mwen menm, premye ti twou a m jwenn nan e la m antre, zanman m. Polis la se sou mwen premye parèt. Que pasa, morena? Baz, m pa konn kote dlo soti. M tonbe kriye, m tonbe kriye, m ap kriye, m ap lage espanyòl atè. Tonbe pale avèk de negòs, tout sa. Ah, se lavi n ap chèche. E pa, e Bondye ki fè w vin jwenn ansanm avè nou la. Men tanpri silvouplè, e kòm nou wè se nou de ki la. Konnen, soti nan peyi koripsyon. Lè fini ankò m leve nan lòt peyi ankò ki plis kowonpi ankò ke Sendomeng. La m konnen kòman pou m negosye avè moun sa yo. Nan di konsa, pou chak moun bay yon sèten de 500 kòb peyi a. M pa sonje konbyen kòb peyi a, m pa sonje non l. Boliviano, m kwè sa. Konbyen 500 boliviano chak moun. N m di pa yon pwoblèm. M di pa yon pwoblèm jefe. M ap rele moun yo, m ap rele moun yo, m ap di moun yo sa, apre sa pou nou menm n ap kolabore pou nou ka ba w sa pou nou ba w la. Epi chèf la di konsa, m ap tann mwen, m ap tann ou deyò a, ou mèt ale, ou mèt al dèyè. Ou mèt ale, ou mèt al dèyè lòt moun yo, lòt rès yo, m ap tann ou deyò a. M vin jwenn kote fanmi an m yo sere, m tou rete la, m pa sot ankò. Jan yo sere a, se yo k pou ta di, se yo k pou ta di yo la. Tout vwayaj la, e mennaj m ki nan tèt an m. M gentan konnen ke tout soufrans sa yo, yo se pou yon byen komen. M pral viv Etazini, m pral byen travay, m sa, ah, long istwa. M avè w Bolivi, m ap pase avè w nan tout peyi m sonje yo. On bon ti tan fin pase, nou resi kominike nou ansanm avèk Malia. Kounye a Malia di nou vini men l ap tann nou deyò a, pa gen polis deyò a, nèg yo gentan ale. Kounye a nou oblije kouri. N ale ka Malia, n ale nan machin Malia, Malia mennen nou lakay li. M pa konnen si se abitye moun yo pa konn abitye wè tout moun sa yo la. Epi yo kòmanse ap poze nou kesyon kote nou soti, kote nou prale. Menm dèfwa ou mèt wè m pale espanyòl, m gentan konnen ki bò pou m pale, ki bò pou m pa pale, ki bò pou m fè kòmsi m pa pale. Si le fo m ap di konsa, yo no pa tande. Yo kouri al di konsa ke se Etazini y a prale, e se sesi, se sela. Mwen m di konsa e fanmi a fi a m ye. Ou pa konnen pandan fi a pral depoze nou. M pral ban nou trajè a wi. Pandan l ap pral depoze nou nan tounen polis arete l. M pa konnen si se vwazinaj yo ki fè sa ou pa, men m pa konnen. Pandan dam sa pran nou li depoze nou nan lòt machin, depoze nou nan lòt machin, l ale avè nou, avrèdi, pou nou rive Pewou. L ale ansanm avè nou pou nou rive Pewou. Men si n ap gade imaj sa yo, m fè l pandan nou rive anndan yon tèminal bis Pewou. Fi a pran wout la ansanm avè nou. Gen seri de pawòl w ap di yon moun fò w panse a sa. Fò w panse a sa paske gen seri de pawòl ki fè moun mal anpil. Sitou lè moun nan di ban m ti kal. Si moun sa yo te vle fè nou yon bagay ki mal, yo t ap fè nou li wi. Y al ansanm avè nou yon kote ki fè nwa. Apre sa yo pran nou mete nou nan ti chaloup. Mwen m te tèlman ap priye Bondye pou chaloup sa pa chavire. Y ap pase ansanm avèk nou yon kote, nou yon bon pon. I don't know. M pa t menm konnen kote m te ye. Sèl sa m konnen m la. Se Pewou nou pral rankontre dezyèm gwoup vòlè polis. Gen moun ki di konsa, e sèl anba raje a yo vòlè yo. E polis yo? E chak peyi ou pase yo ekstòsyone w epi yo fè w bay kòb la. E vòlè yo ye tou. Kwè nou ka pase Pewou san nou pa bezwen tout dram sa yo bagay. Pandan nou nan bis, yo pran bis la, yo kanpe l. Pandan yo kanpe bis la, yo fè nou desann. Kounye a sa m parèt, m pran lapawòl. Yo pran m, yo desann ansanm avè m kòm avoka. Yon lòt Ayisyen ankò ki soti Chili, yo pran yo desann ansanm avè m ankò kòm avoka. Kounye a konsa, lè nou rive, yo di konsa, ay fè chak tèt moun bay yon 20 dola oubyen, wi, yon 20 dola. Chak tèt moun bay 20 dola. M di a chèf la bagay, mwen ka di bay 20 dola, ou konnen nan vwayaj nou ye, bagay, ok bay 10 dola! Ou nan peyi w. E se menm chofè yo ki konnen kote y ap jwenn ansanm avè polis yo. Yo konnen Ke polisye yo wè kanpe yo, ke kòb la gen pou fèt tou separe. E chofè a ap di konsa, pa la moun yo, pa la moun yo pou n ale, pou moun yo bay kòb la pou n ale. M pa gen lechwa, m ba di moun yo. E bon, y ap mande yon sèten 10 dola la, chak moun pran 10 dola. M pa sonje konbyen te ye, yon moun ki sonje, fè m ekri anba komantè, paske nou t anpil. Kounye a chak moun debouse yo bay 10 dola. Lè nou fin bay kòb la, yo lage nou, yo voye n ale. M pral santi m konfòtab lè m rive Costa Rica. Costa Rica, Costa Rica gen bèl moun, epi yo gen fwi menm jan ansanm avè nou menm an Ayiti. E Costa Rica, Costa Rica gen yon seri bèl nwa, nwa fen. E lè m rive, m ap nan bis la, m ap pale ansanm avè yo, moun yo tèlman bagay, yo acogedor. Ou konprann sa m di w la, moun yo gon jan yo akeyi w Costa Rica. Bon ti peyi. Men lè nou rive Kolonbi, bagay la te chanje konplètman, paske te gen bòz, te gen fanm, te gen plezi, te gen nekokli e te gen politik. Paske n ap sonje, a menm epòk sa, yo te tiye prezidan Jovenel Moïse. Pandan nou menm Ayiti, nou t ap kenbe mèsenè, nou t ap bagay, enben nou menm pandan nou nan wout la, enben nou menm pandan nou nan wout la, nou t ap peye sa. Like pou dezyèm pati.